Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou chanèl la. Si w nouvo, ou renmen travay la, abòne, kòmante, like epi pataje videyo sa. Nan videyo jodi a, m vin pale ou de Franco Love, de Roody Roodboy, de Zenglen, de Shassy. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Apre Y ap pran l nan men w ki gen plis pase 3 mwa depi l sòti, Franco Love anonse yon nouvo pwojè ki se Bout Fè feat Mechans-T. Franco Love pa bay yon dat fiks, fanatik rap kreyòl ret veye. Toutotan gen boutèy k ap kraze, ap toujou gen Zenglen. Jan sa te anonse depi kèk tan, Zenglen anonse yon trak ak tout videyo k ap titre Nou Tout Bèl. Fanatik konpa dirèk, fanatik Zenglen, ret branche. Depi aprè Roody Roodboy te fin lage tizè videyo li an, Marry Me feat Wizboy, te gen anpil kòmantè pozitif, fanatik yo pa ka tann pou videyo ofisyèl la lage. Ebyen Roody Roodboy ba nou randevou pou vandredi 14 sa a 6 è PM sou chanèl YouTube li an. Mete byè glase bonè, se wikenn pou n ka enjoy mizik atis nou. Shassy ki trè aktif apre mizik li ki te sòti Nèg a kòb pa gen mèt feat Mechans-T, Shassy anonse on nouvo track, men aa fanatik Shassy ret branche. Mèsi a ou menm ki toujou like, kòmante, pataje. Travay la pap kanpe. Si w nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne epi klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.